Bonjou, bonswa. Mwen se Yves André Vilgrain, mwen se moun Mibalè, m ap anseye nan lekòl de chwa. Mwen se anbasadè 2 zan e pwogram Anseye pou Ayiti. Jodi an se yon plezi pou m vin pale nou de PRONAH ki se pwofesè nasyonal ke mwen menm mwen te patisipe nan lane 2020, 2021, se mwen menm ki te arive loreya pou tout peyi a. Kisa PRONAH ye? PRONAH se pwofesè nasyonal, se yon òganizasyon nan Kap Ayisyen ki deside pou yo onore anseyan yo atravè travay y ap fè nan sal de klas yo. Mwen menm mwen te tante chans mwen e jounen jodi a mwen arive, se mwen menm ki premye anseyan ki rekonpanse pa pri sa. Men se yon pri ki pa detèmine siperyorite, men se yon pri ki senpleman rekonpanse travay chak anseyan li menm y ap fè nan sistèm nan. E kòman ke mwen te arive patisipe? Mwen te nome tèt mwen e mwen te aplike e soumèt dosye, e apre sa ta pral genyen obsèvasyon nan sal de klas, enben yo ta pral chwazi yon loreya pou depatman e chak moun ki te patisipe nan konkou an, e apre yo ta pral chwazi yon pwofesè nasyonal ki se PRONAH, yon loreya pou tout peyi a. E se te yon bèl inisyativ, e mwen ankouraje tout zanmi anseyan m yo pou yo kapab swiv moun sa yo, òganizasyon sa yo ki ap fè yon travay serye nan peyi an, pou yo kapab patisipe nan jan de konkou sa yo, pou pèmèt aske travay yo kapab valorize avèk lòt enstans ki nan peyi a. Kijan pwosesis lan li menm li te demare? Enben, premye etap lan se te nominasyon. M te kapab nome tèt mwen oubyen m nome yon lòt anseyan ki ap fè menm travay lan nan sistèm nan. Dezyèm etap lan se te aplike e soumèt dosye. Twazyèm etap lan se te antrevi. Katriyèm etap lan se te obsèvasyon nan sal de klas. E senkyèm etap lan se te chwazi kounye a la avèk òganizasyon an pou yo chwazi yon anseyan pa depatman. E dènye etap lan se ta pral chwazi yon sèl pami 10 lan, yon pwofesè nasyonal, yon loreya nasyonal, e se li menm ki ta pral vini PRONAH a. E pou dènye chwa a li menm li te fèt, enben te gen 3 inivèsite, se te Inivèsite Florid, Inivèsite Entènasyonal Española, e avèk Inivèsite Kiskeya, se 3 antite sa yo ki te chwazi pwofesè ane an, pwofesè nasyonal lan pou peyi a. Pwofesè ak direktè k ap gade m nan moman sa la a, demen, PRONAH a se ou menm. Yon sèl fason sa ap posib, se si ou dakò pou swiv tout etap m sot di la a. Mwen envite nou chak pou nou patisipe, nome tèt nou, oubyen nome yon lòt moun, aplike e swiv tout rès etap yo, e demen PRONAH a se ka ou menm. Mèsi.